Yeah. Koulè lakay li ye. Yeah, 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 yeah. Koulè lakay li ye. Koulè lakay li ye. Bon, nòmalman, m se Pierre Richard Fils-Aimé, men majorite moun konnen m sou non sa ki se Chachou Haïti 509. Mwen se yon jèn Achelwa, mwen aje de 22 zan, e m ap viv ansanm avèk manman m, papa m, e sè, frè. Anfèt, m se yon òfelen monoparantal paske m pèdi papa m. M chwazi bay tèt mwen non sa, se paske an premye lye se yon non m renmen. E an segon lye m vini ansanm avèk li, se paske lè w di Richard, m tou fè apwòch ansanm avèk Chachou a. Ki pa gen anyen kòmsi de konplikasyon ladan. Bon, karaktè sa, m vini ansanm avèk li, se paske m remake nan endistri a, whatever nan sa moun ou gen w ap evolye, moun sa toujou vini ansanm avèk yon konsèp ki pwòp ansanm avèk li menm. 1, pou yo pa di l kopye, e 2, pou l toujou gen real fan. Donk se youn nan rezon ki fè m chwazi vini ansanm avèk konsèp sa. E lè w ap gade, ou pa wè kòmsi gen lòt moun ki genyen l. E si te gen lòt moun ki te genyen l, mwen menm ki te vini ansanm avèk li, yo t ap di se kopye m kopye. Donk pou evite sa, m chwazi pran san m pran tan m, m vini ansanm avèk konsèp sa ki se nève a. Bon, m kapab di, bon, si gen moun ki pè m, konnen m poko wè sa. Konnen m poko wè sa. Paske karaktè m bay nan videyo yo, an vrè vi, se pa li menm mwen bay. Paske, an gwo, se pa, kòmsi, renmen nève a, se pa yon bagay ke m fè tout tan. Men pa kont, lè m nan lari, min mwen toujou kòmsi yon ti jan fwonse. Donk, si sa fè yon moun kòmsi pè rapwoche m, donk m ap di sa, piga yon moun pè. Piga yon moun pè. Men, m poko jwenn moun kòmsi ki di m, Chachou, ou konnen m pè w lè m wè w, m pè rele w. Non, m poko jwenn sa. Bon, m kreye Team Sanwont lan, se aprè m te fin fè yon analiz ant mwen menm ansanm avèk Swaga. Donk, m remake si n ap fonksyone e si nou fè sa nou fè a pou nou pote siksè ladan l, donk nou pa oblije kòmsi fè l an dezòd. Nou pa oblije fè l an dezòd. Donk, yon bon lè, m te rele Swaga, m te di Swaga, vi avèk sa ke nou genyen n ap mete an pèspektiv, kisa w panse si nou kreye yon team? Donk, li di m, enben oke, pa gen pwoblèm. Donk, otomatikman li fin di m sa e m te jije bon pou nou te gen yon fi pami nou. Donk, nou pa t fè ni 1 ni 2. Donk, se Marilyn ke tout moun konnen ki se madanm mwen, manman sanwont lan. Donk, se li menm nou te chwazi pou nou te fòme ekip lan. E non sanwont lan, nou vini ansanm avèk li, se apwòch fanatik yo ki fè nou vini ansanm avèk non sanwont lan. Se paske a chak fwa ke m nève nan yon videyo, m toujou ap di Marilyn manman sanwont, sesi sela, epi m vin jwenn jan, kòmsi fanatik yo pran sa a kè, m di a bon, ban m tou eseye bay team nan yon non ki rele sanwont. E vrèman vre, m bay non an, e wa di se sa tout moun yo t ap tann depi yo wè m, Chachou papa sanwont, kot Marilyn manman sanwont. Egzakteman. Egzakteman. Mwen menm ansanm avèk Swaga, m kapab di se kouzen, kouzin, men vi avèk jan bagay yo ap pwopaje sou rezo yo, bon, yo konnen Marilyn se madanm mwen. Men an reyalite, Marilyn pa madanm mwen. Marilyn se kouzin mwen, manman Marilyn se matant mwen. Vwala. De menm pou Swaga. Bon, nòmalman, se te youn nan pi gwo e pi bèl mesaj ke mwen menm m te ka tande. Donk, Bicha toujou rete yon modèl, yon referans pou mwen. Rezon se paske nou gen menm lyen familyal ki se Fils-Aimé, Fils-Aimé. Donk, m te toujou gade sa gran. Lè misye di, tout rèv li se pou l travay ansanm avèk mwen. Donk, m pa t sèvi ansanm avèk sa pou l fè m santi m fin rive. Paske otomatikman ou wè w fè yon travay, ou yon pi gran chwazi pale de ou, donk se a felisite. Donk, m chwazi sèvi ansanm avèk li pou l fè m travay plis. Paske si nèg la ka di l ka travay ansanm avè m, se paske li estime travay lan bèl e li rèd. Donk, mwen menm lè m tande sa, li pa kòmsi di m, oh, Bicha pral travay ansanm avè m. Non. M kontan. 1, paske l di l pral travay ansanm avè m e m travay plis tou pou li menm pou l ka toujou wè. Di l di sa, m pa sèvi ansanm avè l pou m di a bon, piske Bicha pale de mwen, ok, bon, ban m poze. Non. M sèvi ansanm avèk sa l di an pou m travay plis toujou. Donk, an gwo, se tout yon kontantman, yon jwa, lè m wè Bicha di ke li renmen travay mwen e li espere travay avè m yon jou. Donk sa fè m plezi. E pa mwen menm sèlman, li espere travay ansanm avèk ekip lan. Sa fè m plezi. Bon, pou mwen, komedi vle di yon pakèt bagay. E yon moun ki fè komedi se yon moun ou ta sipoze gade gran nan sosyete a. Byen ke an Ayiti, yo pa tèlman, e pa yo pa tèlman, non, yo pa bay sa enpòtans menm. Donk si m t ap gade sou sa moun ap di, sou antouraj mwen, sou frap ke m ap jwenn, m t ap gentan dekouraje lontan. Men piske bagay la se yon don, se Bondye ki mete l nan mwen, m chwazi travay ansanm avèk li pou m wè kòman e ki kote m ka rive ansanm avèk li. Byen ke m espere sa, alò m ap travay pou sa tou. Men, m wè komedi, se tankou yon bagay espesyal. E yon moun ki fè komedi tou, se yon moun ki gon don, ki gon talan. Paske nenpòt moun pa fè komedi. W ap wè yon moun ki fè l pa foli, l ap kòmanse jodi, l ap kraze demen. Men yon moun ki fè l avèk tout angouman, tout ou menm, m ba w garanti w ap rive lwen ansanm avèk li. Il sifi ke w oryante tèt ou nan yon bòn direksyon. Kèt. E non, m poko. M poko fè krèy, m poko, m poko, m poko. E konsèy mwen pou nou se kontinye sipòte m, lè m lage yon bagay, pa neglije pataje l, epi m panse konsa mwen menm, angouman m ap genyen se travay plis pou m pote bèl bagay pou nou, paske nan moman n ap viv la la, tout moun strese, pwoblèm agoch adwat, moun ap mouri, ou sòti, alò ou sòti ou pa konn si w ap antre, donk nou menm antanke sanwont santi, objektif nou se travay pou n toujou pote bon bagay pou fanatik yo. Bon, m pa gen 3 prefere non, men piske nou di m bay 3, m ap bay 3, men an reyalite, m pa gen 3 komedyen prefere. Donk, premye a se Bicha, dezyèm nan se Black Flex, m ap pran Jesifra. Paske nèg sa yo, epòk m piti m ap gade nèg sa yo, oh, se toutafè nòmal. Jis avan menm ke m plase mesaj lan avèk minis kilti an, se paske, e, alò, pou m ka byen di sa m ap di an, anvan m plase konsèy la, fò m di ke youn nan rezon ki fè nou menm, jounen jodi an, jèn atis yo ap soufri, sitou nan branch ke m ye a, m kapab di se paske pa gon estrikti. Premyeman, kowona debalize yon pakèt bagay. Imajine yon jèn tankou m ka fè stand-up comedy, m ba w garanti se pa t moman yo la, peyi, yo, te gen anpil bagay ki te ka fèt, e m te gentan santi sa. Men, vi avèk ankadreman ke nou menm nou pa jwenn, konsèy mwen pou minis kilti an, fè yon fason pou l wè kòman li ka eseye sigjere sa. Paske nou menm jèn yo ki fè jan de travay sa yo, nou bezwen love ak ankadreman. Donk, byen ke yo toujou inyore sa. Paske yon moun ki fè komedi, yon moun ki fè teyat, yo pa gade l gran nan sosyete a. Sosyete ayisyèn nan egzakteman. Menm si aletranje, nan lòt peyi yo, yon moun k ap fè moun ri, yon moun k ap retire strès lakay moun, se youn nan pi gwo e pi bèl travay ke w te ka fè. Donk, konsèy mwen pou minis lan, e pou li pran sa an chaj. Yon jèn ki fè komedi, e pou li ba l valè, menm jan yon moun te ka fè yon mizik, yon moun te ka fè yon, m pa konnen, yon lòt bagay ki gen rapò ansanm avèk sosyal. Donk, e pou l gade sa gran. Donk, se konsèy mwen sa pou minis kilti an. Wi. Ya, m genyen, m genyen. Bon, 3 jèn komedyen ke m ta vle travay ansanm avèk yo, byen ke yo anpil, jan m sot di l talè a, lè se pa pou prefere, men se pou travay. E si m t ap gen komedyen la, m t ap pran pou m site, bon, pa t ap gen ase tan non. Men, an premye lye, m gen pwojè pou m travay ansanm avèk Chòvik, m gen pwojè pou m travay ansanm avèk Diane, e m gen pwojè pou m travay ansanm avèk Bebe Defo. Vwala, m gen pwojè ansanm avèk moun sa yo, men vi avèk jan konjonkti peyi a ye, nou pa twò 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 pouse sou sa, men pwojè yo la, y ap vini. Ricky! Ricky, bon, aprè Ricky, m poko gen lòt pitit. Men, m pran kout pitit. Tout moun gentan konn de kisa m ap pale, men yo ban m kout pitit. Asosye a ban m kout pitit. Imajine w, aprè Ricky, pou wè m renmen m antanke papa Ricky, k ap bay yon lòt ti valpa swen, ki se Swabina. Papa l fin fè l, li pa ba l regle anyen, se lakay l al lage l, se mwen menm ki lèd, se mwen menm ki sesi, se mwen menm ki sela. M pap okipe l.